te fè yon good job. M te fè yon good job? Se pa gratis non m te fè. Paske m wè kounya n ap byen pase, m pa janm tande w, m pa gen nouvèl ou. Ou menm bloke m sou telefòn ou ankò. Se pa vre? M pa janm konn konn. Madanm ou konnen, e mwen menm nan istwa a, e pa madanm ou konnen non. N ap jere sa mwen. N ap jere sa kijan? Paske kounya ou menm w ap byen pase a madanm ou e lin de myèl n ap fè e mwen menm kilè m ap touche, kijan m ap touche? Se sa m bezwen konnen. Ou pa bezwen fatige w. M pa fatige m non, se bezwen m bezwen konnen kijan w ap peye m paske mwen menm touche m bezwen touche, m te di w fò w peye m, m te dakò. Pa di m anyen non sèlman ou dwe peye a. M ap mete kote w, m ap mete ale a. Ou dwe peye a. M ap mete kote w. Dakò. James. Yo, ou fin ranje bagay yo? Ah, ki bò fin ranje la menn? Anndan, m t ap gentan fin ranje menn. Kounya m fin pwote menn. Sa k gen la? Bon, bon al mete l anndan. Pa gade. Ah non, tangyèt. Bon al mete l anndan talè. M te di w la ap pi bon pou ou. Sèl kwizin nan m gentan ranje, ou konnen li k pi enpòtan. Kwizin nan m gentan ranje. Ey. Yo, fin anfèmen kay lan la men, fin ranje bagay, kòmanse ranje bagay yo la, m pap ret dòmi la non men. Ou pap dòmi la, ou pral dòmi Las Americas ankò? Wi, oh, kijan l te ye men? Bon, kòm ou pat menm vle kite m sòti maten an menm. Okontrè, menm rad ki te sou mwen fò m al remete yo la ankò pou prepare m. Ou se yon nèg ki fasil wi menn. Ou menm depi ou pa ka renmen, depi ou renmen ou tou plase. Sa misye ap di la? An, ok, imajine ou jwenn yon fanm, fanm nan ap okipe w, l ap fè tout bagay, l ap ba w manje, l ap pran swen w, epi bon, menm kay la m pa t dwe gentan lwe la. M te dwe al la. Bon, pa lwe. Bon, mwen m kontan, m kontan la. Kounye a ou frè m, ou vwazen m, ou de bagay pou mwen. A sa misye ap di la monchè, sa pa anyen monchè, m ka toujou vin la, m vin la, nou vin fè tan monchè. Antouka, men kounye a ou konnen kisa ki pi enpòtan? Madanm nèg la. Madanm nèg la. Enben, enben, Paske misye ta pral met men nan kòlèt mwen, m ta pral misye. Men nou gentan fè yon lòt kò sou nèg la ankò. Sa di, sa di fò n, fò n bat. Fò m ta mennen misye lòt bò a pou l pran fanm nan, wi. Sa w panse? M tande w t ap di sa nan babè a, men e pa yon bòn ide non. Ann reflechi toujou pou n konn kòman n ap fè. N ap fè misye wè fanm nan yon lòt kote. Men, nou p ap mennen l lakay, nou p ap mennen l lakay lafrè sa a non, men. Lè l pèdi ankò, l ap annik al pran l dirèkteman lòt bò a. Dayè m pral lòt bò a souvan kounye a monchè. L al nan, imajine w l al nan kay la, li jwenn w a chemizèt sou ou, li p ap di konsa se konplo? L ap di se konplo. Sa w di a e vre, men n ap reflechi pou n fè yon lòt bagay. M monte tande, m kite madanm mwen, ou konnen. Madanm, ban manje, manje, manje w, manje w kote a men, m ka gentan monte lòt bò a. Madanm mwen pa tèlman fè w konfyans non papa. M di w sa. Bon, ou menm k ap dòmi dèyè do l la pou l pa ta fè konfyans. Ale non frè m. Baby. M gentan ale. Ou fè jounen deyò. M tèlman fatige la cheri. Ok. Manje? Ou kite manje mwen? Ou kite yon bagay. Ou mache a valiz ou? Ah, konnen m apèn demenaje. Woy. Fatige. M wè sa nan figi w. koute. Bebe, ou si ke m pa gen pwoblèm le fè ke m vin la? Pwoblèm? Ben wi. Ebyen, mwen pa konn lè y ap gen pwoblèm non. Ou pa konn pwoblèm e sa zafè m pwoblèm vini. Non, nan sans m di w sa, la, bagay sa. Ou pa bezwen pè. Pou karantèn nan, pa p gen okenn pwoblèm. Pou karantèn nan, cheri? Sa vle di, se yon bagay ou sèlman bezwen pou karantèn nan? Pou karantèn nan, pa p gen okenn pwoblèm. Vin chita, cheri, ann pale pi byen. Pale, paske m pa fin konprann. Sa l gen la? Oh, cheri. Ou genlè, ok, chita, chita. Pa. Pi bon konsa, l ap pi renmen l. Yes. Kounya. Ti pousyè toujou. Sipriz, lè l sòti la, l ap sezi. Li pa konn si m achte bagay sa yo. E sak sekrè a, chak fwa w touche yon ti kòb, ou fè yon bagay pou fè fanm nan, kè fanm nan kontan. Fò kè fanm nan kontan. Ou pa ka la tankou yon voryen. Menm si l ap fè tout bagay pou ou, fò gen ti detay fò w ka fè ou menm. E vwala. Ok. Ti tab la. Sa pa lou. Oh. Bee, ki bò w achte ti zòrye sa yo? Yo bèl wi. Kapèt la bèl tou. M konnen bèl bagay ou renmen, m pa ta ka achte bagay ki pa bèl. Oh! M renmen kapèt la. M te toujou t ap pale de sa avan e ou te di fò w achte ti bagay, ti kousen pou mete sou sa, fò w achte bagay sa yo. Yo vrèman bèl, sitou m renmen sa nèt li menm. M pa konnen se poutèt yo bèl. Ou wè m kòmanse konn gou. Koulè yo bèl, zòrye yo al avèk kapèt lan, yo vrèman bèl. Mèsi boo. Yo pwòp, ou ka chita sou li. Non cheri bagay karantèn wap di m la m pa renmen l. Wè talè m ap demenaje, m anvi pran tout bagay mwen m vin la avèl paske m gentan damou mwen. Oh! Ou gentan damou? Oh, en kisa w te vle? Jan w ye avè m nan la gon nèg ki pa tap damou cheri. Bon m poko renmen w gentan damou? Nou renmen? Non. Enben lè n Nou renmen? Sa vle di jan n ye la nou poko renmen lè n renmen kijan w ap fè Enben m pa sonje w te mande m renmen nou renmen? Woy! Sa vle di Si w pa di m sa la m pa konn sa non. Kisa? An, an e konsa. M konprann kounya. Donk n ap jis ansanm la nou zanmi epi n ap fè tout ti bagay nou an zanmi. Nou pa zanmi tou non. Sa di nou pa renmen nou pa zanmi nou jis la sak rive rive. Men nou pa renmen nou pa zanmi sa n dwe la. M pa konn bagay sa. Enben cheri men sa nap fè. Bon m di w non. Ou konnen w se yon bon gason. Ou menm tou w se yon bon fi. Kòmsi w toujou ap fè ti jès ansanm avè m. M renmen sa anpil. Fi renmen sa. Tout fi renmen sa. Atansyon kòmsi. Ya, kòmsi pou mennaj yo ap ba yo atansyon, fè ti jès ansanm avè yo tanzantan. Epi tou bee, Kisa w ta renmen fè apre karantèn nan? Non, e pa apre karantèn nan non, kòmsi nan vi w. Ki pwojè w menm? Bon, m gen anpil pwojè, men m ta renmen tande pwojè pa w yo avan, paske depi lè m ansanm avè w la, e kòmsi m wè pwojè pa w yo plis enterese m. E di m ou menm, kisa w ta, apre karantèn nan oubyen nan vi w, ki pwojè w, kisa w ta renmen vin ye, kisa w ta renmen fè? Mwen m ta renmen gen yon gran studio. Studio de beauté? Wi. Ebyen l ap bon wi. Paske se m wè w renmen sa. Anpil. Se rèv mwen pou m gen yon gran salon epi pou m ap fè kòb. Kounye la ou pral mete cheve chak jou, kounye a ou chanje look chak semèn ou pral. E pa vre. Ebyen, ebyen mwen menm M ka toujou di w rèv pa m, men pa w la li priyoritè pou mwen. E mwen menm m ta renmen, m ta renmen gen yon kòlmado. Depi lè m t ap travay nan kòlmado a, yo fè kòb wi nan kòlmado a. M ta renmen gen yon kòlmado pou mwen, pou nou, pou nou de a. Bon, menm lè mwen sa, travay m ap fè kounye a tou li fè kòb wi. M pa renmen travay w ap fè a. M pa renmen l. E dèyè fanm ou ye ansanm a fò la, m pa renmen l. Non. E bagay fanm nou n ap regle, m pa renmen l, m pa renmen l. Bon, bon wè jodi a la, jodi a nou fon kòb, nou fè ti kòb ankò, bon wè m tou pase achte bagay. Li bay kòb wi. Li bay kòb wi. Men poutèt pou m pa fè w fè jalouzi, m prefere, m prefere kòb. M prefere. Travay la bon. Travay. Non! Met, fè, ok, fè kòlmado a pito, met kite travay sa. M pa renmen travay sa pou ou. Ebyen, ebyen ok. Ou dakò? Pa gen pwoblèm. Ann kouche, ann kouche sou sa. Pou nan. M renmen kapèt la. Ann gade, ann gade etwal yo. Kot etwal la ka mèsi? Etwal la, imajine w, imajine. Dayè, e kòmsi m te ka di ou menm la, se etwal mwen ye, ou se solèy mwen, ou se lalin mwen. Mèsi Kapèdi. Epi ou pral chèche lòt lalin. Non, m pap janm fè sa. Al chèche lòt, non. Ti bouch sa w genyen an, pa gen lòt, pa gen lòt fi ki genyen l non. Mwen w damou vit papa. Ou pa vle al benyen? Al desann chalè a, genlè chalè lanmou gen sou ou. Chalè a k fè sa, al benyen. Ou vin benyen avè m? Non, benyen ansanm avè w. Gason ayisyen depi yo wè yo di w vin benyen ansanm avè w, ou gentan konn sa sa vle di. Al benyen. Apre sa m ap fè yon masaj pou ou. Petèt w a vin pi damou. E anpi tou m pral mande Dada kisa nou ye tande. An palan de, ban m sou ti bagay. E ou wè lè m te premye wè w la, premye fwa, m pa t vrèman renmen w vre non. Men m pa konnen, se kòmsi gon bagay nan mwen kounya e kè m vin chwazi w. Sa m te panse a, m wè m wè e pa t sa vrèman. M vrèman vin renmen w kounya. M te konn sa. M te konnen w pa t renmen m. Okòmansman, e pa kè w ki te chwazi m, se te zye w. Paske m wè ki kote w t ap gade, tout sa w t ap gade ki fè w te renmen m. E sa k fè mwen m pa t presipite, m te ba w tan pou w konn kiyès mwen ye, pou te ka, pou te, pou n te ka rive kote nou ye jodi a. Nan lanmou, ou pa dwe presipite, ou pa dwe janm presipite. Ou wè kounya la, m santi kòmsi m pi, m santi m pi byen, m santi m pi byen. Si karantèn nan fè yon bon bagay pou mwen, yon sèl bon bagay pou mwen paske l fè m rankontre ansanm avè w. E sa k fè yo di nan chak move bagay gen yon bon bagay. Konsa tou nan chak bon konn gen yon move. Men nan chak move bagay toujou gen yon bon bagay. Karantèn nan la se yon move bagay men li pote yon bon bagay kanmenm. Antouka bby, m pa ta renmen pi devan m vin regrèt kòmsi pandan m vin bon renmen w lan epi tou nan moman tou menm w ap ban m manti kòmsi w ap twonpe m a lòt fi m pa ta renmen sa yo rive ou konprann? Non men bagay sa yo pa pou nou. Bagay sa yo pou lòt relasyon, lòt moun bagay. M ta swete sa. Ede m mete sa pou m wè kòman l ap rete. Ok bby. Talè, talè. Ti bouchi talè. An li pa kraze. Zòrye yo bèl wi, m renmen yo anpil anpil. Ok, kounya mwen pran kapèt pou m achte pou chanm nan. Yon fason pou pa bèl pase mòp chak jou. Ok, baby, nan kizin nan m prale la, m pral fè manje m. Ebyen ok boo. Woy, cheri ou bèl vre wi. Gad jan l ka pèdi byen gou. Ala nèg damou vit papa. Ke l pa vini mwen m pa bay rele gason mwen. M te gentan pat nan bagay sa wi. Depi ou di w pap benyen avè m nan, vin fouke do m nan. Men ok tann ou map vini. Ou gentan damou. Sa pa avè w la, epa w fè yon stil anvan. Alo, Simon. Yeah, my friend. ¿Qué podemos servir? ¿Quiere vender? Sí. Kòman tou se Lè w pa wè, lè w pa wè, afè a moun mouche vin mete nan fri la, yo ki pran lòt fanm wi. Dame 20 mil, 20 mil. 20 mil? Sa ou konn moun non ankò la moun. Sa ou wè la menm? No, no, 15 mil te voy a. No, papá, 20 mil, 20 mil. 15 mil te voy a poner. No, dame 18, 18 mil. No, 16 te puedo dar. Ah, no, papá, no. Sí, sí, ven, ven, no te vayas. Espérate, vamos a hablar. El problema es que tú sabes que esto hay que confirmar primero para ver qué tipo de prenda es la que tú traes, porque que... Lo bueno. ¿Qué bueno? Sí. Pues 16. Dámelo, dámelo. No, no, 16 te puedo dar, 16. Ok, está bien, está bien. Dámelo en dólares. Sí, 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 sí. Dólares. Sí. Espera. Dame el dinero que está ahí. Es la tarjeta aquí. Ah, ok. Cualquier cosa estamos tú ahí. Ok, está bien. Gade mizè jenn gason. Gade mizè jenn gason. Gade mizè, ou pa di men kote la isi pa la. Nal! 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 Leve non! Sa w gen la cheri? Nal kot bag la? Sa vle di pou bag la w leve m la Laura? M sot fon move rèv la Nal. Gade Nal, m sot fon move rèv, ou wè mwen menm tèt mwen klè. W ap degaje w pou w ban m bag la wi. Bagay bag sa m chache l tout kote nan kay la m pa ka jwenn li. Laura, 2 zè di maten l ye la, 2 zè di maten ou leve m pou bag. Menm lè 2 zè di maten, ebyen se sa 2 zè di maten m fè rèv la. Menm lè te 2 zè di maten. M di w kounya m fèk m sot fè yon vye rèv lè fini. Tèlman w panse a bay bag sa w ap fè m leve nan dòmi a 2 zè di maten pou w ap mande m yon bag Laura. Ah ebyen mwen m pa ka dòmi tou non mwen menm. Bon e rèv la k reveye m. Ou konn sa k pase, pa kouvri tèt ou. Ou wè demen si w ap priye kay la tèt anba w ap chache bag la ban mwen. Ou wè bay radòt bag sa l kòmanse ban m tèt fè mal. Menm dòmi m pa ka dòmi trankil nan kay isi a ankò. Ou wè bag la demen maten w ap chache l ban mwen. Bay bag sa son pwoblèm wi.